pral mennen w kot nèg yo, kolòn. Lè w rive, piga w fè m wont non. Non, monchè. Pa wont, men. Paske m pral mennen w kot nèg yo e pi devan la, men. Ebyen, sa vle di nou prèske rive? Nou prèske rive, ann ale. Non, monchè, pa gen pwoblèm non, men. Byen, mesye. Byen. Ebyen, bon, relax, mesye. Ay, jwè a? Wi, mesye. Kòman misye ka frape, menn? Ah, ou konnen, misye fèk kòmanse ba yo, men de n pale. Ou santi misye ka. Misye ap frape. Men pa gen cho non, sa k gen menm tou di, l ap frape a misye. Ranje kò nou, mesye. Yo di w aksyon, men nou gentan konn tout bagay deja, sa vle di. Depi nou di m aksyon, aksyon. Yeah. 1, 2, 3. Aksyon! Oh! Shit, man! Gade yon nèg yo pran mennen nan yon tounaj, man. Yo di misye. Sa k pase nou la, mesye? Yo di misye aksyon, men nèg la kounye a tire sou mwen, man. Oh, sa m fè, mesye? Ah, monchè, mesye.